Bonjou, bonswa mezanmi, se yon plezi pou nou aswè a, pou nou tounen sou chanèl sa a, pou nou pote de enfòmasyon fyab e koyeran pou ou, e pou nou di w ke pa dekouraje, menm jan, menm lè nou ta wè tout bagay yo, menm jan nan kantik la, nan 11 kreyòl li di, menm lè tout bagay vle sonbre, mwen gade Jezi epi mwen kanpe. Lè kouraj mwen ta vle febli, mwen jwenn sekou nan prezans li. Donk, m ap di nou ke pa dekouraje. Donk, lavi toujou konsa. Peyi nou kapab dekouraje nou pa rapò a aksyon k ap poze yo, sa k ap di yo. Donk, gen de moun nou pa ta kwè ki nan yon seri de aktivite louch, ou wè se moun sa yo nou l ap site. Donk, ou vin desi, kòmsi m te ka di w ou gon madanm epi ya, se yon fi m fè anpil konfyans epi di jou o landmen li fè yon bagay ki vin fè w vin amè kontre li, men kite m di w, e lavi kontinye, pa kraze kò w. Donk, gon jou li va klè. Mwen gen 2 pwen pou m ta devlope pou nou aswè a. Se kesyon komemorasyon lanmò 1 an depi nèg yo asasinen prezidan Jovenel Moïse pou konviksyon l, paske l pa t rantre nan kòripsyon, nan gang, kidnaping. E lòt pwen nou va devlope pou ou nan emisyon sa, nou pa p rete twò long, se sanzave yo rele Guy Lafontant an, oubyen kòman yo rele la, Jacques Lafontant, yon bagay konsa, yon makak yo rele Lafontant an, oubyen kòman yo rele a, Jacques Lafontant, ki ta fè kwè ke li te ekri polis pandan plizyè fwa pou atire atansyon yo sou kesyon sa k gen pou pase nan pakè. E l ap reyafime volonte fatra l gen nan tèt li yo pou l di w ke li pa lapolis, li pa ka gen zam nan do l pou l ap goumen a bandi. M ap di Jacques, se Jacques Lafontant oubyen Lafontant, jan kòman l rele a, m pa sonje kòman l rele a, e komisè gouvènman Pòtoprens lan, m ap di misye aswè a, se paske se yon fatra moun ou ye, ou restan moun, restavèk ou ye, ki fè w kab di ke ou pa ka pran zam. Dans tous les pays du monde, lè peyi ou rive nan yon sitiyasyon ke ou pèdi kontwòl li, gang pran l, bandi pran l, se tout sitwayen, moun ki gen sitwayen konsekan. Alò, m pa di pa gen moun tou. Nou gen restan moun. Nou gen restavèk moun. Menm lè ou konn kou pran twal, ou pran esans ki nan twal la, ou pran talè pou ou pran rès yo, ou voye la. Ayiti se moun sa yo l posede jounen jodi a. Te gen yon grenn moun ladan l ki t ap goumen, li rele Jovenel Moïse, nèg asasinen l. Donk, pou m di Guy Lafontant, se pa lapolis pou di w pa lapolis non, e pou pran zam, se paske se fatra w ye. Paske gen sitiyasyon peyi w rive, ou pa bezwen konnen si w te lapolis, si w te lame, si w te sivil. Donk nou oblije fè yon feso pou nou sove nasyon an. Menm jan pèp ikrenyen an fè l la. M ta pran egzanp sou Ikrèn. Sivil ap mouri, sivil ap kouri kite, sivil kanpe goumen, nèg ki pral aprann batay, pou aprann manyen zam premye fwa, pou kanpe goumen. Mwen m gen 2 kalkil mwen fè nan ka Ayiti avèk ka Ikrèn. Alors je sais pas si y a quelqu'un qui arrive à faire menm statistique que je suis en train de se faire ce soir pour le public de DG Nouvelles. E mwen fè 2 analiz. Premye analiz mwen fè, mwen t ap gade news e sou kesyon Ikrèn jou pase yo, kote CIA t ap di ke, oubyen sou New York Times, ki t ap di ke yo devye 2 fwa kote de bandi Risi oubyen whatever, kòman ou te ka di l la, de sniper soti Larisi ki ta prale pou asasinen Volodymyr Zelensky, yon bagay konsa, prezidan ikrenyen an. La CIA gentan afime, konfime pou yo, men kote nèg sa yo ye, e nèg yo, de se fèt, lame ikrenyen an rive etenn kou sa a pou l pa t fèt. An Ikrèn, byen lwen. Se. se Ikrèn, se Ewop, je crois. An Ewop. E m ap gade la, 1 è 45 minit, nèg rantre kay prezidan Jovenel Moïse yo asasinen l, men lè sa a CIA potko egziste, CIA pa t gen kapasite pou l te bay enfòmasyon sa a tou, pou l te ka sove Jovenel Moïse. Sa fè m vin konprann, dèfwa, lè n ap pale de zanmi Ayiti, Ayiti pa gen zanmi. Paske sa k fè Ayiti pa gen zanmi, Ayiti se manman libète. Sa k fè Ayiti pa gen zanmi, moun ki te jire pou fè toujou nan esklavaj, Ayiti ouvri zye yo, yo vin chèche libète yo tou. Donk nou se yon kat make pou lemonn. E nan kat make nou kat make a, yo konnen menm si jan sa ye nou ka goumen, malgre nou pa gen anyen nan men nou, men nou ka goumen. Nou pa gen blende, nou pa gen avyon, nou pa gen elikoptè, nou pa gen cha, nou pa gen anyen. Men yo konnen avèk zong nou nou ka goumen. E n ap genyen batay. Paske nou fè l deja 1804. Nan batay Vètyè. Donk sa vin rann mezanmi, de ce fait, nou vin soti kòmsi on sib. Nou vin tounen yon sib pou lemond. Si Jovenel t ka mouri la anba bouch ameriken, 1 èdtan 45 minit de lakay nou, yes. Si Jovenel ka asasinen le 7, le 6, 7 jiyè 2021 anndan lakay li, CIA pat gen kapasite pou l devye kou sa a, e ki kote tout planifikasyon fè yo fèt la nan Florid? CIA pa t gen kapasite pou l devye anyen. Men yo gen kapasite pou devye yon bagay k ap fèt jis ann Ewop, ann Ikrèn. Sa montre tou senpleman Jovenel, lanmò Jovenel pa osi senp jan nou ta konprann li an. Oubyen lanmò Jovenel pa osi fasil ke jan nèg ta konprann li, li pi difisil jan nèg ta konprann li an. Se sa k fè w ap wè gen yon pakèt nèg ki kontribye ladan l e ki gen nasyonalite ameriken, kolonbyen, donk sa vle di se yon melanj, se yon melanj. E tout ki kote tout bandi yo pase, yo pase Repiblik Dominikèn. E Jovenel t ap goumen avèk prezidan dominiken an pou dlo rivyè Masak la, pou l pran yon enpe, pou l woze plenn nou, awoze plenn nou genyen yo, pou n ka fè manje tou nou menm. Donk lanmò Jovenel, se pa yon bagay ki senp, osi senp jan moun ta konprann li an. Se pou rezon sa yo n ap di, si Ameriken gen kapasite konsa pou l devye plan asasina pou Zelensky jous an Ikrèn, poukisa yo pa t ka sove vi Jovenel tou? Paske Jovenel pa t an favè yo. Piske Jovenel t al la Tiki, t al chita, e pov malere al la Tiki, de kouran l ale pou l ka al elektrifye peyi a. Epi lè yo rive, yo panse se lòt bagay Jovenel a regle, epi men kòman Jovenel gen ènmi, Jovenel fè ènmi. M kwè Jovenel te bay yon lèt kreyans avèk yon anbasadè Larisi an Ayiti. Donk se sa ki pwoblèm lan ameriken an. Donk, de se fèt Joshua al rele anbasadè ameriken, yo pa pran telefòn, yo kite asasinen l. Li rele Léon Charles. E, aswè a mezanmi m vin fè yon etalaj pou nou de sa k pase 7 jiyè 2021 kay Jovenel la. Mesye dam m ap di nou yon bagay aswè a. Chak moun ki nan gouvènman asasen yo ye Ariel Henry a, konn son, ou depi wè l nan gouvènman Ariel Henry a konnen l goumen de lwen ou de prè nan lanmò Jovenel. Depi w wè on moun ki nan gouvènman Ariel Henry a, li gon bagay kanmenm li te fè nan lanmò Jovenel yo vin rekonpanse l. E n ap fè Info Bertho kredi sa a ki te fè on entèvyou eskliziv avèk Vitelhomme Innocent ki pale tou lè bagay e l di tout sa li dwe di tou. Donk nou pa menm bezwen tande Vitelhomme ankò, Vitelhomme di tout sa li dwe di. Donk li rete kounye a se pèp la k pou reve pou n aji. E pa panse se 7 n ap kite 7 jiyè rive pou n pa kòmanse atake apre deklarasyon Vitelhomme fin fè a. Mwen t ap gade senatè Youri talè a ki t ap di y ap fè manifestasyon nan nò, l ap fè nan sid, l ap fè Pòtoprens. Men m twouve nèg yo sanwont anpil. M twouve nèg yo sanwont anpil paske Youri Latortue te di aprè Jovenel fin mouri nan yon semèn y ap met sekirite anba. Jodi a de se fèt ki moun k ap pale de kesyon ensekirite Youri Latortue? Jovenel pa la ankò mon frè. Ou te pwomèt pèp la pou yon semèn w ap bay sekirite, kot sekirite a? Malandren oubyen gang yo rele André Michel la menm bagay. E Steven Benoît menm bagay. Kot sekirite a nou te pwomèt pèp la mesye? Nou te pwomèt lavi pèp la ap chanje. Afè m ap chanje, m ap tande kidnapè yo rele Nenel Cassy k ap di konsa wi. Fò Jovenel ale pou lavi pèp ka chanje, lavi pèp ka pale. Fò nou asasine Jovenel pou nou ka jwenn espas pou nou vòlè paske sou Jovenel, Jovenel koupe twòp chèk zonbi pou nou. E sa k vin fè plis eko nou vin konprann tou afè Son Génie a kòman y ap goumen, y ap jwe di jou, y ap jwe lannwit kòm lajounen pou yo ka rebay Dimitri Herard kontra ankò. Sa vle di kisa? M ap vin aprann yo di m Privè fè anviwon 10 a 12 an kòm kontab anndan Son Génie. De se fèt, gouvènman k la e gouvènman Privè. E mezanmi banm di yon bagay, Jovenel pat ka pa mouri le 7 jiyè minm. Gon grenn moun ki te ka sove Jovenel. Li rele le très haut, le Dieu tout puissant. Si Jovenel te kwè ladanl. Menm Bondye tou sil te nan volonte li te ka kite Jovenel mouri tou. Lòt grenn moun ki te ka sove Jovenel kwè li rele Dimitri Paraison. De se fèt, lè yo konnen si Jovenel gon bon zanmi nan lapolis sa, se Dimitri Paraison, ebyen sa yo fè? Yo ensiste Léon Charles pou Léon Charles voye Dimitri Paraison al nan operasyon kay Vitelhomme pou baryè kalib, paske yo konnen si Jovenel rele anbasad ameriken yo pa reponn li. Yo rele Léon Charles, Léon Charles pa reponn li. Li rele Jean Laguel Civil, Jean Laguel Civil pa vini. Li rele Dimitri Herard, Dimitri Herard pa vini. Dènye rekou li genyen se Jean Laguel Civil. Se pa Jean Laguel Civil, se asasen sa Jean Laguel Civil. L'un des assassins de Jovenel Moïse. Se Dimitri Paraison, excuse-moi. Dènye rekou Jovenel te genyen jou sware a, se Dimitri Paraison. De ce fait, nèg yo konnen Dimitri Paraison se bon patnè Jovenel, e Jovenel, m kwè aprè Léon Charles, men si se pat Léon Charles, se Dimitri Paraison ki tap direktè lapolis. De ce fait, nèg yo tou voye Dimitri Paraison al nan goumen a Vitelhomme, al nan tire bal lòt bò a, yon fason pou yo ka jwenn baryè li pou antre al pran Jovenel anndan. Sa vle di, senkyèm rekou Jovenel te genyen an, li sot, li nan goumen avèk Vitelhomme. E kiyès ki fè plan sa a? Se John Joseph Joël ki fè plan avèk Ariel Henry pou ki voye, pou yo voye avèk Frantz Elbé, direktè lapolis sa kounye a, malandren direktè polis kounye a la anba a, ki fè tout konplo sa yo pou yo voye Vitelhomme, pou yo voye Dimitri Paraison al goumen avèk Vitelhomme, yon fason pou ka gen baryè li pou antre kay Jovenel. E de se fèt, ki moun k al sove pou m pwouve w, pou m pwouve w se sèl rekou Jovenel te genyen se te Dimitri Paraison. Lè Dimitri Paraison vini, Léon Charles rele Dimitri Paraison apèn sot nan goumen avèk Vitelhomme, sot lòt bò a. Lè Dimitri Paraison rive kay Jovenel, li jwenn Jovenel fin asasinen. E ki moun ki sove Martine ankò? Dimitri Paraison. Mezanmi! Aswè m ap di nou yon bagay pèp ayisyen, moun fanatik de J Nouvelle yo, m ap di nou yon bagay aswè a. Si n pa pran responsablite peyi sa nan men nou, si n pa fè yon lèt 1804 ankò, si n pa fè yon lòt kon jan Miranda te di koupe tèt boule kay, si n pa fè yon tèt koupe tèt boule kay ankò, Ayiti, pou n met oligak sa yo deyò, nèg ki sot Lasiri, nèg ki abitye avèk gang, nèg ki abitye avèk vòlè, nèg ki abitye avèk asasine moun. Si n pa fè yon jan pou n met oligak kowonpi sa yo deyò nan peyi a, m p ap ban nou manti. Nou apèn nan tenten. Nou apèn nan dlo sal. Nou apèn nan fènwa. Nou apèn nan lamizè. Nou apèn nan grangou. Yo apèn kòmanse tiye nou. Yo apèn kòmanse kidnape nou. Yo apèn kòmanse asasine nou. Yo apèn kòmanse fè vyòl sou nou. Si n pa met moun sa yo deyò nan peyi a. Tout sa k ap fèt nan peyi a, ann Ayiti, 80 pousan ladan yo, se nèg oligak sa yo ki mete yo, ki kreye yo. 80 pousan. Lòt 20 pousan an, se kokorat yo ye klas politik Ayiti a bay sou restavèk yo. Lè pa nan eleksyon pa menm gen 5 goud. Epi nou menm menm nou kwè nan 1000 goud tou al pou nou vote moun. Yo oblije al pran milyon nan men vakabon sa yo. Lè yo rive nan palman, al chire bidjè. W ap gade sanzave yo rele Don Kato a, al chire bidjè nan yon palman, al chire bidjè, kraze chèz, yon vakabon yo rele Rika Pyè, al kraze chèz. Vakabon yo rele kòman yo rele ankò a, al kraze chèz nan palman, epi moun pyès moun pa di anyen. De ce fait jodi a, Jovenel fin asasine, kèlke jou ap pral fè 1 an depi Jovenel asasine, peyi a vin pi difisil, Plis kidnapin, plis vòlè, plis vyòl, anyen serye p ap regle. Ariel Henry menm, ban m poze nou yon kesyon. Lè nou wè Izo al nan pakè a, nou konnen konsa l ale? Se André Michel ki voye Izo nan pakè a avèk Nenel Cassy avèk menm nèg sa yo, nèg chèf lapolis ki voye yo al fè dezòd sa yo pou yo ka efase, pou yo ka efase, si m te ka di, e pa sèn de krim, paske sèn de krim la yo gentan leve sa deja, kòm FBI gen tout dosye, tout nèg nan men FBI, sa m ap di nou, si ameriken t ap fè yon bagay pou nou, yo t ap fè l deja. Depi kilè ameriken ap sou tèt Ayiti? Depi kilè? Si ameriken te bezwen Ayiti oubyen yo te bezwen yo ta fè yon bagay pou Ayiti yo ta fèl deja. Men yo kenbe Ayiti kòm peyi rezèv a yo kote gen min lò, gen min gaz, gen tout bagay yo kenbe yo, yo pa janm vle devlope anyen lakay yo yon fason pou nou ret la nan povrete a. E depi ou wè ameriken yo rive nan yon peyi kraze l fin kraze li pap fè anyen serye pou ou. Li pap fè anyen serye pou ou. Kou l fin kraze li fin fè tout sa l ap fè epi li voye dwèt l al fè wout li. Epi li leve tout sa l ap fè bay la. E m vin konprann gè Larisi a tou poukisa gè a eklate osi tou. Paske Ameriken pa tap dakò pou Larisi pran yon baz militè pou l al mete l la, la Meksik, anba bouch li a. E sa k fè Putin pa dakò tou pou Ameriken al mete baz baz li nan Ikrèn, anba bouch li a tou, pou respekte moun. Donk, mezanmi pou m di nou, Ayiti melanje, bagay yo melanje. Moun yo pa ta, moun yo pa ta panse jodi a nan asasina Jovenel Moïse. Jij ki te sou dosye Jovenel Moïse la, misye fin pran, fin fè milyon nan dosye a, li etire manda dèyè Paul Denis, li etire manda DCPJ te mete avi de rechèch dèyè Line Baltazar, li tire yo. E jodi a li fin fè pil milyon sou do Jovenel Moïse, sou do Ayiti, kounye a l pran avyon, l pran pretèks li gen pèsekisyon politik l al kache Etazini. M ap di misye bat chen an tann mèt li, tout bagay ap devwale yon jou. Tout bagay ap devwale, pa gen anyen k ap sekrè, tout bagay ap devwale yon jou kanmenm. Paske kon yo kòmanse arete nèg sa yo, e se si m konprann deklarasyon Woudòlf Ja, oubyen se Woudòlf Ja, oubyen m kwè se Woudòlf Ja menm. Lè misye di ke direktè aktyèlman lapolis, m kwè se sou New York Times li te fè deklarasyon sa a, li di w ke se misye ki t ap bay finansye zam, li t ap bay zam pou operasyon 6, 7 jiyè a te rive reyalize. Pyès nèg pa t pran sa an konsiderasyon. E jodi a, mwen m tou di sa, mwen m te pran l an konsiderasyon, paske si nèg la, li menm li nan asasina a, li di w yon bagay ou pa ka di pa vrè. Ebyen jodi a, Vitelhomme vin reafime sa Woodrow ja te di nan New York Times lan. Mesye, pwoblèm Ayiti a li pi gran, li pi grav ke sa n ta konprann nan. E Jovenel pat gen jan chans menm pou Jovenel pa mouri, sinon Dimitri Paraison sèlman kòm nèg ki nan ki gen yon ekip nèg solid avèl ki te ka sove Jovenel Moïse jou sware sa. Aprè sa, e de se fèt nèg yo tèlman konn sa fè a yo voye Dimitri Paraison yon kote pou l al goumen epi pou l ka bay baryè li. Mezanmi se yon brèf enfòmasyon m te pote pou nou. Mwen renmen nou anpil kòm nou konn sa nou sou DG Nouvelles. Mezanmi tanpri silvouplè ban m yon abòne, ban m yon like, ban m yon pous. Nou pap peye anyen pou sa. Nou pap peye anyen pou sa. Yo pap fè nou diskont, yo pap diskont nou anyen. Wè, nou pap peye taks pou sa. Ban m yon chans, bay DG Nouvelles yon like, ba l yon pous, ba l yon love, ba l yon j'aime, ba l yon bagay, ou konn sa m di w lan, pou nou ka kontinye avanse sou chanèl la. Mwen renmen nou anpil, m pral live nan yon ti tan sou Facebook. Zanmi Facebook mwen pral live nan yon ti tan ki pa twò lwen. Donk ann ale ansanm, ann al kòmante aktyalite peyi a, ann al wè kòman nou wè peyi a. Se yon plezi m t avè nou. Mwen renmen nou anpil. Ke Bondye avè nou, paske m di nou sa, m se kretyen avan tou, m gen, m se kretyen, donk menm si nou wè m nan, m ap pale politik, men avan tou m se kretyen. Donk mwen te kontan avè nou, e se yon plezi. Bòn sware, Bondye avè nou, donk pa bliye abòne sou chanèl sa pou ka jwenn bon jan enfòmasyon. Se yon plezi mezanmi. Pa bliye ou sou DG Nouvelles, ok? One like, one love.